Opa galera, tudo bem? Jodi an nou vini ansanm avèk yon ti videyo ki trè pwofesyonèl. M panse ke ou kapab renmen l tou. Si w renmen l, kite yon ti like pou nou epi kòmante pou di nou sa w panse, ta. Kisa leson an ye? Se yon leson ke nou pral bay kèk pwononsyasyon ki se S. Gen moun ki pa konn kijan pou yo pwononse S ansanm avèk Z. Kidonk, nou pral montre w e kijan ke ou pwononse S, paske nan S lan, li pwononse nòmal, konsa tou li pwononse tankou Z. Ou menm ki bezwen konnen, ret branche, ta? Thomas Idiomas Sem Fronteiras nan kay la, ta? Vamos lá! Kòman ou ka pwononse S an pòtigè? Se trè fasil, S lan, ou kapab pwononse l de fason. Gen de kote S la pwononse tankou Z, konsa tou, gen de kote li pwononse tankou S nòmal li, tankou S franse. Nou prale la pou n montre w kèk ti egzanp ke nou pote pou ou. 3 egzanp kote li pwononse S lan tankou Z, kote li pwononse l tankou S nòmal li. Premyèman, nou pati ansanm avèk lè li pwononse tankou Z. Lè li pwononse tankou Z, li, m ba ou egzanp lan jan li ye an pòtigè a, men jan son an sòti an, m ba ou l tou. Aprè sa, w ap wè anba a la, m ekri yo an kreyòl. Nou konprann? Nou prale la. Avan nou kòmanse, m ap di nou pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la ki se Thomas Idiomas Sem Fronteiras. Jan nou wè non sa a ekri nan videyo an, w ap ekri l konsa sou YouTube epi w antre sou li, ou fin abòne epi ou peze men w sou ti klòch lan pou w kapab jwenn tout videyo ke nou poste yo. Epi, nou prale la pou n tounen nan sijè nou ki se kòman ou kapab pwononse S la an pòtigè nan de fason li. Nou pati, jan nou di w lan, nan pati Z lan. Kòman lè S la li pwononse tankou Z. La nou wè frazi, frazi ki se fraz an kreyòl, yo pwononse l konsa, jan w wè li sòti an, frazi, frazi, frazi. Dezyèmman, nou prale pou kwazi. Kwazi siyifi prèske an kreyòl. Li pwononse konsa, kwazi, kwazi. Twazyèm nan ki se kaza. Kaza a li menm, li pwononse konsa, jan nou wè a la, Z la nan mitan de A yo. Kaza. Kaza siyifi kay an kreyòl. Frazi ki se fraz, kwazi ki se prèske, kaza ki se kay. Nou pati pou pwononsyasyon tankou S. Lè li pwononse tankou S, kijan li ye? La nou genyen pensar. Pensar ki se vèb panse. La nou kapab wè an kreyòl se panse. Nou genyen sabor. Sabor ki se gou. Epi nou genyen twazyèmman sal. Sal. Sal se sèl an kreyòl. Ou wè m pa di w zaw, ou wè m pa di w zabò, ou wè m pa di w penzaw. Paske la, S la, li pwononse tankou S nòmal li. Pensar, sabor, sal. Kreyòl lan ki se panse, pensar ki se panse, sabor ki se gou, sal ki se sèl. Yon ti notifikasyon tou piti, la nou wè L la, li pwononse tankou W. M toujou di nou sa nan tout leson m yo, lè nou wè S la la, li pwononse tankou W. Saw. Saw. M ap pote ti egzanp sa pou ou nan yon lòt videyo. W ap jwenn ansanm avè m. M espere ke ou te konprann ti leson sa a, kote ke li trè fasil. Se sa fè nou pa bay anpil, men aprann li epi si w genyen yon fraz ki kòmanse pa, ki pwononse tankou Z, ekri l nan kòmantè a, voye ban mwen. Ou ka ban m de egzanp. Yon mo ki kòmanse, ki pwononse tankou Z avèk yon mo ki pwononse tankou S. W ap voye l ban mwen epi pou m kapab verifye. W ap di, a, si se kwaze ou ekri, w ap di, a, kwaze. Sa li pwononse tankou Z. Si se saw, w ap voye l, w ap di m sa li pwononse tankou S. M espere nou kapab renmen ti videyo sa. Epi, dènye bagay pou m ap di w, ki pi enpòtan pou nou, pou n kapab pi motive, se abòne ansanm a chanèl nou ki se Thomas Idiomas Sem Fronteiras. Ta? M espere ke nou ap wè nan yon lòt videyo. Pataje videyo a epi pou n kapab jwenn plis moun ki ankouraje travay la.